E Don li menm, m ap plede bay Don bri, m pa ka gen kontwòl Don. Se mòn sa k pase. Gade mòn nan ki street Don poze, m al nan baz li m pa wè l. Roody li menm lè m fin rele l l al vin kote m. Malgre sa, li di m li kwaze a Don, men m pa fin kwè l kwaze a Don. Paske Don pa fasil pou moun jwenn li konsa vre. E Don pa fasil pou moun jwenn li. Kounye a sa m pral fè, m pral oblije tcheke misye nan baz. Pita, paske m bezwen 9 la nan men misye, m bezwen manch lan. E m poko ka gen kontwòl misye vre. E m bezwen manch lan nan men misye nan jou yo la. Bay de twa jou, yon jou m wè zòn nan ap vin pi frajil. Bay yo ap. Mesye, m ta tcheke yon nèg, sa nèg la ban m nan, sa manke bon. E gon gangan nèg la pale m de li, ou wè gangan sa? E fò m met grenn nan mouda m, gangan sa pral tcheke m. Paske jan bagay la ye la, m bezwen pou m ta ban m yon pwen, gwo jou m ap voye lougawou. Dife nan bouda, pou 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 pou, m ap voye lougawou. M jwenn pran chat la m ap pran, m jwenn pran chen, pran bourik. Mesye, kot m ap kwè kò gangan sa gen pwen sa? Yo di m bagay bon anpil man. Shit! M ap fin met pwen sou mwen, m ap tou pran alye m yo. Lè nèg ap pete bal, fè kaka, fè sesi, ou kenbe m la, lè w gade, m tounen chat nan men w. Lè w kenbe m la, gade m tounen mouchwa nan men w. Sa pase m pa ka nan pase. Depi m gang, m gang nèt. Gangstè se gangstè. E m fèt gangstè, m ap mouri gangstè. Mesye, jan m brase a la, mesye, fò m met pwen sou mwen, m brase. Ou wè sa m di w la? Shit. E fò m tcheke kanmenm. Fò m tcheke anvan, paske jan m wè yo la menm, m pa ka kaka nan yo. M pa ka kaka menm, fò m tcheke yo ankò menm. Shit. Wè, m ap fin ranpli misyon sa la. M ap ret kay bòkò a tèt dwat. Bon, lè w gade anvan m al tcheke espri, mwen ta menm pi fasil menm, se kay bòkò a m ale, paske fò m met pwen nan mouda m. M tounen chat, m tounen chyen. Yo, m tou laksi. Gade yon bon ti zòn nou te gen mesye, nou te konn ap mache ladan l nenpòt lè. Men kounye a menm gon ekip nèg ki sot kote yo sòti, yo vin kraze zòn nan menm. Nèg yo se mouvman brase y ap jere. Kèt, kòman patnè sa rele ankò? Se Lamani. Lamani a m tande li gon kò gang li menm, gen Don. Nèg yo kraze zòn nan. Mwen menm, e pitit zòn nan m ye, m pa ka kouri, se la m ap rete. Jan nèg yo vle l, m ap pran l konsa mwen menm. Si se manch pou m kenbe nan men m pou m repouse nèg yo kote yo sòti a, m ap kenbe manch mwen. Men m p ap ka kite nèg yo kraze zòn nan. Pa gen bagay sa non menn. Pa gen bagay sa. Espri tout tan l ye. Pa gen anyen m ka pè avèk espri. Ah mesye, gadon tenten mesye. Apèn m sot pale a Don mesye, m di Don, fò l jere manch lan, men la nan raje a m rive mesye, men nèg yo gentan bare m. Ah en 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 en. Nèg yo vle pran zòn nan pou yo vre. Gadon tenten mesye, nèg yo menm fè m kouri wi. Apèn m di Don m ap nan nesesite manch lan menm, men kounya la nèg yo gentan fè m kouri wi. Eh mesye, si se pa wout raje m pran la, m t ap cho. Mesye, nèg yo genlè menm gen zam nan men yo, yo te ka menm pete tèt mwen anba bal. La, m chita nan blòk mwen la. M ap veye blòk mwen. Nenpòt nèg k ap vin fè makak la mwen menm, m ap ouvè bounda yo a baton. Nan blòk pa m nan, se sosyal m fè ladan l. M pa asepte nèg k ap vin fouye moun la menm. Nenpòt nèg ki parèt la. Aksyon. M chita nan blòk mwen la kounya la, m ap veye blòk mwen. M ap met sekirite nan blòk mwen 3 fwa pa jou. M pa janm dòmi. M ap veye nèg k ap vin la. Ou wè la, la se biznis mwen. Sa se atelye m. M gen ti poul mwen yo la, m ap veye yo. Paske nèg sa yo e vòlè yo ye, depi yo debake, yo pa jwenn moun pou yo fouye, menm on poul y ap pran. Menm on poul y ap pran. Pa nan bagay sa avèk nèg menm. Yo, yo, Don, Don. Sa k gen la? Kòm ou te di m ou nan misyon, men. Oh, men nèg yo bò raje a wi, men. Men nèg yo bò raje a, men. Nèg yo sot fè m kouri la, men. M apèn ap vire, men, pou m al tou pre lakay la, men. Nèg yo fè m kouri tounen, men. Kounye a yo sou la, m pral pase, men. Nenpòt lè w wè mesaj la, men, w a fè m repons. Mesye, gadon tenten, mesye. Men kounye a, nèg sa yo vin vle fè m fou nan zòn nan vre. Nèg yo vle fè m fou. Ey, vin ba l o ti vòlè. Avè m wi a baz. Wi, ou menm menm, vin ba l o. Vin non. Ey, nèg sa yo. Misye dwòl. M ka ede w menn. Kiyès ou bezwen nan zòn nan la? Mesye, bon m nan zòn nan kiyès m bezwen? Non, la blòk sa pa blòk ou. Blòk sa pa blòk. Ah. Kòman kiyès m bezwen? Bon m ap pase, w ap di m kiyès m bezwen. Ki moun ou bezwen la patnè? M avè w m ap pale. Mesye, e pa misye sòti pou l ban m kesyon. E pa nou k ap fouye moun nan zòn nan la? Ou konn wè vizaj mwen nan zòn nan? M gen biznis mwen nan zòn nan la, m gen ti poul mwen m ap gade la. Kounye a la, sa ou rele biznis la? Oh. Sa mwen la? Oh, w ap wè m s on malere k ap fè efò. Mesye, lè fini, bòs la sou. Bòs la m ap pale avè w, kanpe menm. Ale cho m ale. Ale kibò? Bon, w ap gade afè moun nan zòn nan la. Ale cho m ale, bòs la. Ale kibò? Bagay yo fasil konsa vre? Non monchè, bagay yo pa fasil, sa p nan valiz sa? Non, sa p nan valiz sa, bòs la. Sa p nan valiz sa? Ou vle m fè l avè w? M ap fè l tou wi, nenpòt jan l ye a wi. Tenten mesye. Kounye a, e konsa nou fouye moun nan zòn nan? Pa gen pwoblèm, m ap pot vann pwent pou ou. Ban mwen sa k nan valiz sa menm. E poukisa? Non, ban mwen sa k nan valiz sa. Lage monchè. Ban mwen sa k nan valiz sa. Lage monchè. Ban mwen sa k nan valiz sa. Ban mwen, ban mwen valiz la wi. Ou pa fouye l. Lage monchè. Oh, lage monchè. Ban mwen sa k nan valiz sa. Ou vle wè? Yes. E kounye a w fin wè? Men malpwòpte la. Mèsi. Yo. E kounye a w fin wè? On pakèt nèg k ap bay pwoblèm nan zòn nan la menn. On pil nèg menn k ap bay pwoblèm nan zòn nan menn. E sa w ap di a la pa konsène m. Non, mwen jiskaprezan m pa konnen w, m pa konn kiyès ou ye. Ou konprann? Men. Sot kwaze avè ti vòlè a la men, li kouri men, pye misye bon wi men. Si misye pat kouri m tap pete bal nan bouda l wi. E m wè misye kounya yap fè alye avè yon pakèt nèg bagay. Se yon kesyon de donn. Bon, men l gon fanm ki rantre nan blòk la kounya. Bagay yo vin frajil nan menm nèt. E kounya la m pa jwenn mafya m nan. M ap oblije kounya lè m jwenn nenpòt nèg la m pete bal nan bouda l. Kounya m wè se yon kesyon de sou ki bagay sa. Kaka sa, kounya nèg pral met zonbi sou yo, mwen m ap pete bal pou m wè. Nèg yo gen kreyòl, kounya m ap pran rap manchèt, sa w tande a la. Ou wè zam sa k nan men m nan la, piti a mèt te kouri m ap pete bal nan bouda l yon lè kanmenm. La nèg ap tèlman bat ou la pou ti vòlè menn pandan se tan jan w ye a la menn ou sanble a vòlè ou sanble a nèg kap fouye nèg nan zòn yo wi menn. E sa, bon ou wè pandan w kanpe la m pa ko fouye w. Ou poko fouye m? Non, an si m nan zòn pa m nan, nan zòn pa m nan. Non monchè, pa fè sa monchè. Pa gen zen sa nan men w. E tèt ou m ta koupe la wi menn. Pa gen pwoblèm. Ou gen chans wi. Ou ta di m konn mafya k pi rèd ke ou. M ap pot don plent ou pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Alèz. M ap tann lè w ap rive a gang ou an. Alèz. M ap pot don plent ou. M ap tann ou monchè. Jiskaprezan e zòn mwen m ap veye la. Bezwen konnen lòt patnè sa m tande y ap pale de li nan zòn nan. Fò m jwenn youn nan nèg sa yo kanmenm pou fè m jwenn wè nèg sa yo. Paske nan zòn sa, ou konprann, jan n pral kanpe la, pral fòme yon klan la, yon klan brigad. Manchèt nan men. Depi nèg la pase la, nou pa konnen l, yo, men grèt sa pou li baz. Men grèt sa pou moun nèg sa yo. Fò jan sa ye, fò zòn nan klin, fò zòn nan pwòp, fò tout timoun ka sikile, fò tout ti machann ka fonksyone byen, ou konprann? Fò tout chofè kamyonèt, chofè taksi moto ka fonksyone byen, m pa nan bagay nèg ka vin fouye moun nan zòn nan. Mwen menm, sa m di a m siyen dèyè l. Tiye menm. Yo, m pa ki kesyon w ap poze m la non. W ap travay nan DCPJ? Oh, gade misye, mesye. A w ap, ki kesyon w ap poze m la nèg? Bon, m gentan di w sa blòk sa la. E mwen m jere blòk sa kon w ap poze m kesyon menm. Oh, oh, ou ta di m sa, ou ta di m pou m peye tè a, pou m peye sòl nan tè a. Sa pase menm, tè papa Desalin nan, e tè w li ye? Kòman w fè e blòk ou li a? Non, blòk sa e pou mwen li ye. Dayè, ou konnen kijan blòk sa ye menn. E gen lè pou moun pase nan zòn nan la. Ou wè menn. Yo, kijan w rele menn? Paske m pa rekonèt ou a fè m pa fann tèt ou wi menn. Kijan w rele? A la, ou pa, la ou pa bezwen konn kijan m rele non. A, m fè pou ou. Si w vle tire m, wa tire m monchè, tire m. Y ap mande w kòman w rele, w ap fè stil. E pa pè m pa w non papa. Oh oh. A, m ap tann ou. M pa tire nèg konsa, fò m rive sou ou an, papa. Pa gen trip kounya la. Bagay mwen nan menm kounya la, m ap veye nèg yo. Kot nèg ki fè kaka la baz, sou sa. Vini cheri. Pow! Ou fè erè baz, m vide w atè. Ou fè erè, m vide w atè plat. M ap veye blòk mwen. Sa rele loulouz. Loulouz. A e loulouz mwen papa, e madanm mwen. Ou fè kaka m vide w atè. Action. Shit, jan m wè misye ap pale la, genlè misye ki eswe a. Paske nèg sa yo pa ka pete bal sou yo konsa, paske nèg yo gen pwen menn. Mafya m ye, m pa ka pete bal sou nèg sa yo konsa non menn. M ap oblije ale, m gen misyon pou misye. Sèl mwen pa ka ranpli misyon sa menn.